Sa k fèt fanatik, bonjou a tout moun. Jodi a se 8 novanm 2025, se yon plezi pou balade antre lakay ou pou nou enfòme w. Donk, federasyon an finalman mete lis jwè ofisyèl ki konvoke pou match mwa novanm yo. Nou konnen depi lontan n ap tann lis sa a yon semèn de match fas a ekip Costa Rica. E federasyon an potko mete anyen deyò, byen ke gen anpil rimè nan lari an ki te fè konnen ke rasanbleman an kòmanse ti kal pa ti kal, san ke lis ofisyèl potko menm nan lari. Bon, se vrèman tris, èske mesye yo deja bay vag, yo reziyen yo, nou p ap kalifye, byen ke n te wè nan semèn nan la, e Adidas ki te soti lis oubyen ekipman seleksyon li yo ki pral jwe koup di mond, e n te wè Costa Rica, pandansetan Costa Rica poko menm e kalifye, bon m pa konnen. Donk federasyon li menm bò kote pa l, e èske yo gentan, yo give up, yo di ok, n ap just vin jwe pou jwe, men nou p ap vin jwe pou peyi an bat. Donk se sa m panse paske lè n ap gade jan bagay yo ap fèt ane an la, m te ka di mwa sa, e pa rapò avèk mwa ki pase yo, lè te gen yon flanm nan lari an, kote ke fanatik, atis ap fè videyo, e tout moun nan t ap poste, lis te soti bonè, federasyon te fè konferans virtyèl kote l ap bay lis lan, e pou mwa sa a, nou santi bagay yo fèt an katimini, jan fòmasyon di an, tout bagay ap fèt anba tab, e se finalman maten an la ke federasyon an poste lis jwè ofisyèl yo. Donk kòm dabitid, m pa kwè gen nouvote nan lis lan, jan ke m te di l lan, se yon lis ki just soti pou nou jwe, e kounye a rete pou nou wè èske moun ki nan lis sa yo ap prezan. Deja, avan m ban nou lis lan, gen Johnny Placide mwen wè nan lis lan ki rate 3 dènye match Bastia yo, èske Placide ap prezan oubyen èske Placide blese? José Duverger ki la, Alexandre Pierre eksetera. Donk m pral ban nou lis lan, men kounye a la nou pral rete pou n tann èske pandan semèn sa la, avan jou match la rive, èske finalman tout jwè yo ap prezan oubyen ap gen nan yo ki ap di monchè m p ap ka la paske m blese, m p ap ka la pou tèl rezon, tèl sesi, eksetera. Donk kòm gadyen bi, se Johnny Placide k ap jwe nan Bastia, José Duverger avèk Alexandre Pierre. Kòm defansè, Carlens Arcus, Marvin Expérience, e Marcus Lacroix, Ricardo Adé, Gavin Metusala, Kitoutè Moncy, Anes Delcroix e anfen Stéphane Lambez, nou wè ki nan lis lan pandan ke kòm Rigelspo gen blese tou, donk m pa kwè Migné t ap rele l. Kòm milye tèren, se Danley Jean Jacques, Leverton Pierre, Calfred Sainté, Jean Hickner Bellegarde, Christopher Artiste ki fè retou li. Epi kòm atakan, Dondidson Lucius, Duckens Nazon, Frandy Pierrot, Ruben Providence, Derrick Etienne Junior, José Casimir, anfen, Robens Pacius. Donk se ansanm mesye sa yo ke Sébastien Migné konvoke pou match mwa novanm yo la. Ayiti k ap jwe 13 novanm a 10 è nan aswè fas a ekip Costa Rica e n ap jwe 18 novanm, madi 18 novanm a 9 è on fas a ekip Nikaragwa. Donk se 2 match desizif, 2 match vrèman vrèman ki pral di nou si n ap elimine oubyen si n ap gen espwa kalifye menm pou meyè dezyèm. E pa bliye seleksyon an ki aktyèlman an twazyèm pozisyon avèk 5 pwen nan gwoup lan, dèyè Costa Rica ki dezyèm a 6, epi Ondiras ki an premyè pozisyon avèk 8 pwen. Donk Ayiti nan batay, m panse ke pa rapò avèk lis sa a, e pa gen nouvote, pa gen anyen dekstraòdinè nan lis sa vrèman. Se prèske menm gwoup jwè yo ki retounen, okontrè, gen de jwè ki pa t la ki retounen, se pa paske jwè sa trè pèfòman ki fè li tounen, se petèt pa konnen. Men si n ap gade efektif nou an la, nou vrèman vrèman nan nesesite pou n al chèche lòt jwè. E yè se Bellegarde vini, Anes Delcroix vini, kès ankò Kitou eksetera. Men gen de pòs kle anndan ekip sa a ki bezwen de ranfò de kalite, sitou an atak. Paske si n ap gade lis atakan nou gen la yo, pa egzanp, Dondidson ki elimine, ki pa an aktivite aktyèlman avèk klèb li, ki rate 3 dènye match ekip Dallas lan, ki pa jwe, ki pa fè gòl. Duckens Nazon ki ale nan peyi Iran, ki poko janm kapab jwenn kap li anndan ekip sa a, deja se bankèt ke l ye, l ap jwe ti bout match. Frandy Pierrot ki se jwè ki plis an aktivite an vrèman, pa gen manti nan sa. Byen ke ekip AEK malgre Pierrot p ap fè gòl nou wè l jwenn sipò fanatik yo k ap chante Pierrot, Pierrot, fòk w ap gade match AEK pou w ap konprann sa m ap di an. Malgre tou, men se pa yon jwè ki fè gòl. Se pa yon jwè ki fè gòl, se lè w se yon atakan, yo mete w pou fè gòl tou. Donk li pa bèl pou w ap fè yon sezon kote ke w ap fè 2 gòl, apre sa w ale 5, 6, 7 match ou pa ka fè yon lòt gòl ankò. Ruben Providence, menm bagay la, k ap jwe, men k p ap fè gòl. Derrick Etienne, menm koze a. Donk, si n ap gade lis atakan nou yo, vrèman, vrèman, seleksyon an nan dlo. Men kòm m te di l deja sou balad, foutbòl lan tèlman se yon bagay ki ale vit, foutbòl lan tèlman se yon spò ke nou pa konprann, lè lanati lan avè w, menm si nèg la te pi krab lan, pa etone nou li fè 3 gòl nan match lan. Egzanp lan klè, Duckens Nazon. Anpil kritik, anpil dezakò ant fanatik avèk Duckens Nazon, epi nou pral wè l pral fè yon triple nan match Costa Rica. Pase, e jis pou m di nou ke m pa vle nou fin abandone, pase yon kwa sou rèv kalifikasyon an. Paske li ka posib. Paske nou pa konnen ki petèt revolisyon ki pral fèt, kisa lanati nou pral pote, ki, ou konprann, gen de bagay ki pi fò ke nou menm. Si Eder se kapab jwè ki pral fè grenn gòl ki pral pouse Pòtigal chanpyon dEwòp, Mario Götze pral jwè ki pral fè grenn gòl ki pral fè Almay chanpyon di mond. Donk nou pa janm konnen, Frandy Pierrot nou wè ki sou konbyen match la, petèt ke gòl yo lanati te rezève yo pou 2 match sa yo. E jan m te di l lan, bat Costa Rica, menm si se yon gòl a 0, nou pral ralanti Costa Rica nan kous espere kalifye a. E Costa Rica pral veye tou pou l bat Honduras pou l pase avèk 9 pwen. Menm si Honduras ta bat Nicaragua, paske pa bliye, gen kanmenm dezyèm plas lan. Donk si nou fin bat Costa Rica, fòk nou ka al bat ekip Nicaragua manyè pou n asire nou ke n ap pran dezyèm plas lan. E ke n ap gen yon lòt bagay, se 2 meyè dezyèm y ap pran sou 3 gwoup yo. Fòk nou ta bat Nicaragua avèk omwen 4, 5, 6, 0. Tank nou ka fè gòl, fè gòl. Paske m garanti nou, fè tout gòl sa yo sou ekip Nicaragua, li ka difisil pou nou pa youn nan meyè dezyèm yo. Sa pral depann de kòman gwoup lan ye, kòman pwen yo pral ye nan lòt gwoup yo. Konprann? M pa vle nou dekouraje. An nou voye de ond pozitiv. Paske vle pa vle se Ayisyen nou ye. Grenadye nan bon oubyen nan move tan. M pa vle nou lage ekip lan. Yes, jan federasyon fè bagay yo pa bon. Yes, jan, men kanmenm se Ayiti yo pral reprezante. Lespwa toujou fè viv. Men pandan n ap di lespwa fè viv lan tou, aprè eliminatwa sa, gen anpil bagay ki pou chanje. Gen anpil bagay ki pou chanje. Ke nèg yo degaje yo fè eleksyon, mete moun ki serye nan tèt federasyon ki pou mennen foutbòl la kote pou l ale an. Paske jan n ap fonksyone an pa bon, foutbòl la an danje. Si nou pa wè sa, kisa nou pral pote pou 10 pwochèn ane yo la? Kijan nou pral fè rale lòt jwè binasyonal? Paske kanmenm, jan peyi sa ap fonksyone a la, èske chanpyona nasyonal la nan kondisyon pou l pwodui ti jèn nou yo? Menm Kwadèboukè fèmen, anyen p ap fonksyone. Donk fòk nou panse a lavni tou. Vrèman, vrèman, foutbòl la an danje. E si se jan n ap fonksyone an la, seleksyon feminin nan pèdi nivo. Gade kijan n pran 3 0 lèd devan ekip Mawòk lan san n pa jwe anyen. Malgre n gen tout jwè nou yo la, Nérilia, Corventina te prezan. Seleksyon U 17 la, gade kijan n sot pran yon rakle yè. Pandansetan n pa jwe anyen nan match lan. Defans nou konplètman disparèt. Seleksyon jèn nou yo, kategori 17 U 20 feminin, nou te gen yon nivo, jounen jodi a la, akoz de rannchan k pa p fonksyone, nou pèdi nivo an nèt. Sa vle di foutbòl ayisyen an an danje. Si nou pa rann kont de sa, se lè l disparèt la n ap konprann. Antouka. Donk mesye m ban nou lis lan, se jwè sa yo ki konvoke. Jan m di l lan, nou kapab wè nan lis lan la a, apa de ban dèyè an, petèt nou ka di ki te an aktivite, byen ke gen anpil mesye ki chanpyona yo kanpe, tankou Marcus Lacroix, e Metousala, ti mesye sa yo chanpyona yo kanpe. Apre sa gen lòt mesye yo la ki la, ki ap jwe. Men nan sa ki gen rapò avèk liy datak lan, se yon liy datak kote ke anpil nan atakan nou yo pa an aktivite, yo p ap fè gòl vrèman, si nou pran Frandy Pierrot k ap jwe, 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 men nou pa sonje ki dènye fwa Pierrot te fè yon gòl. M kwè dènye gòl Pierrot te pral fè, se te avan match mwa oktòb yo, si m pa twonpe m. Swa mwa oktòb yo, oubyen mwa novanm yo, te fè yon gòl. Li te menm fè 2 gòl nan 2 dènye match yo. Epi Duckens Nazon pa fè gòl. Epi Didson ki al pèdi tèt li Dallas, kote ke ki pa vrèman jwe avèk klèb sa. Donk nou an danje. Donk m panse ke si m t ap fè 11 pa m, anpil fanatik te jije pou n fè yon defans a 3. Paske nou abitye jwè nou yo ki se defansè yo abitye jwe nan yon defans a 3. Lè w pran pa egzanp Jean Kevin Divin, eksetera, tout mesye sa yo abitye jwe nan yon defans a 3. Men le pwoblèm se ke Jean Kevin Divin pa nan lis lan. Sa di Kevin Duverne ki blese. Kounye a la, nou pral oblije fè avèk les moyens du bord ki pral yon defans a 4. Èske avèk jwè sa yo nou gen la, nou ka riske fè yon defans a 3, sitou nan yon match fas a ekip Costa Rica? Si n ap fè yon defans a 3, fòk nou ta plen anndan vant tèren an, epi mete Bellegarde an 10, ki pou ka gen yon sòt de libète, al chèche boul la anba, pote l devan. M panse ke èske Migné ap gen ase nivo pou l mete yon ekip kanpe pou n evite pran plis gòl, fòk nou bay plis, m pa konnen. Men menm si m t ap fè yon 11, m t ap fè yon 11 avèk Arcus, Arens Delcroix epi a 2 nan aks santral la. Epi, bon, kiyès ki pral jwe lateral goch lan la? Patnè an pa la. Bwa mare. Ok. Ok, 11 pa m nan men m t ap fè l avèk Johnny Placide. Byen ke m t ap vote pou m jwe avèk Alexandre Pierre. Men gon afè de eksperyans tou. Bon, m pa konnen mesye, m pa konnen. Paske si w ap gade pou w ap fè yon 11 la, w ap tèlman santi tèt ou cho, fòk ou ta pran san w chita pou di men ki 11 m panse k ka bon. Men, taktikman m panse ke yon taktik 3-5-2 t ap fè nou di byen anpil. M pa konn ki eleman k pral fè defans lan, men fè taktik sa avèk 2 elye, 2 fo releyè tou, li t ap vrèman vrèman itil seleksyon, sinon nou ka louvri vàn nan n pran plis gòl. Donk rete konekte a Balade BC, sa se lis jwè ki konvoke pou match 3 novanm yo. Rete pou n tann kòman rasanbleman pral kòmanse e kòman premye match la pral debite jiskaske nou rive an mwa novanm. Donk nou gen dwa pa gentan jwe match mwa novanm nan, si nou gentan mouri nan fim nan, e kòmsi mwa match Nicaragua p ap reprezante anyen, men si nou fè viktwa, ap gen kanmenm yon ti kal espwa toujou, e nou ta swete ke lanati lan ap avèk nou fwa sa, e poukwa pa nou ta espere menm dezyèm nan, e pou nou al kontinye jwe baraj la pou nou wè si nou te kapab rive nan koup di mond sa. A la pwochèn, a pwochèn videyo.